Ta sanble mouvman drill la ap lakoz nou pèdi anpil jèn atis. Salut tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, m pral pale nou de drill la e m ap tou pwofite fè nou tande ti bout ekstrè nan nouvo mizik Bourik de Latalay la k ap lage jou k ap premye me 2023 ki titre Toujou Fyè. M ap mande w pou w abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa epi kite yon like sou videyo a paske se sèl fason w ka ankouraje m nan sa m ap fè a. San m p ap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Mwen m ap toujou fyè paske mwen m se Ayisyen. Mwen m ap toujou fyè paske nan pòch mwen gen monnen. Mwen m ap toujou fyè m ap moute avyon m ap byen mennen. Mwen m ap toujou fyè lè bas mwen nan do m ap pèpènen. Mwen m ap toujou fyè. Mwen m ap toujou fyè. Remak m fè, kontrèman a tout lòt drill Bourik de Latalay yo, mizik sa ap diferan. M pa konn si w remake sa, but ton mizik la montre m ke mizik la pa pral pale de vyolans, men pito de siksè Bourik de Latalay. M deside pale sou sijè sa paske m remake 90 pousan ti jèn k ap tande drill ou ankò k ap fè drill pa vrèman konn istwa drill la. Stil de mizik sa te parèt pou la premyè fwa an 2010 nan Chicago. Yo konsidere l kòm yon nouvo stil de rap but ki gen lyrics kriyèl e videyo trè vyolan. Pa egzanp nan lyrics kèk mizik drill, nèg yo konn di ke yo rache moun met nan bourèt. Brèf, stil de mizik sa ta pral pran siksè l an Wayòm Ini e kèk rapè ameriken te kòmanse ap rap sou enstrimantal yo. Pa egzanp Pop Smoke ki se yonn nan atis ki koz mouvman drill la gen tout popilarite sa. Se pa san rezon Bourik de Latalay te di nan yon entèvyou ke se li menm ak Pop Smoke ou ankò King Von ki konn sa ki rele drill la. M pa vrèman ka di kiyès ki vin ak mouvman drill la an Ayiti but m panse ke se nèg New Wave yo ke Jamal Joker te sou mizik sa ki titre Arsenal. Nou gen gali nan vant, nou pa poste tèt pete, pa tcheke nou jele like Bob Marley. Tèt kraze dan klete, n al frape lè favo pwente sou lè li pa rete. N ale ti krezi ti fozi. Ou pa wè Wouzi nan movie. Nou modi n pi bandi ke bandi. Sa lapolis di se pa sa Jezi di. M panse ke se yon bèl ide si nèg yo ta fon poze sou lyrics kriyèl la pou yo fè drill la nan yon lòt stil menm jan ke King Street Tèt Kale ou ankò Loco Die fè l. Paske nan moman an nèg yo ap kouri gwo danje. Brèf, daprè ou menm kiyès ki vin ak mouvman drill la an Ayiti? Èske w panse ke li t ap yon bèl ide si nèg yo ta chanje lyrics la menm jan avè m? Pa bliye kite opinyon nou an kòmantè, pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. San m p ap ajoute anyen ankò, tchaw tchaw, randevou pou yon lòt videyo. Richie X.